anpil moun Etazini, tande m wi, m byen di wi, anpil moun Etazini, pi gwo reyisit yo, se genyen yon sitwayènte amerikèn. Moun sa yo, se seri de moun, si w gade yo, w ap wè yo pa gen anyen nan lavi yo. Yo pa gen anyen pou yo pèdi. Pi gwo reyisit yo se te moute yon avyon epi genyen yon nasyonalite. Nanpwen moun yo renmen joure moun ann Ayiti konsa. Nanpwen moun yo kòmsi gade moun ann Ayiti, se malerèz. Gen menm ladan yo lè y ap pale di w, ou gen timoun ou fè ann Ayiti, ou gen kaka 'savon. Ou konprann? Alò, kounye a la, gen anpil moun ann Ayiti ki gen foug, wi, mwen fyè de nou, ki debouye yo, k al Meksik, k al Chili, k al Brezil. Lè moun sa yo rive nan peyi sa yo, yo entegre yo. Yo travay, y antre madanm, y antre pitit. Ou pa ta fon ide? Ou te janm konnen moun o Chili voye plis kòb lontan pase moun k ap viv o Kanada? Wi, Kanada kote m ap viv. Ebyen seri de delese Etazini sa yo, moun ki te toujou wè yo menm pi gwo siksè yo, se rive nan peyi blan an epi pran nasyonalite l. Kounye a lè moun Chili avèk moun Brezil vini li deranje yo. Paske lè moun sa yo vini, se nan gran peyi yo soti. Paske peyi sa yo se peyi ki plizoumwen yo an vwa de devlopman. Lè moun sa a vini, li pa nan mande w kòman pou l al kreye yon kont an bank. Li pa nan mande.